E pou jwenn randevou pa w la pi rapid, nou rekòmande w pou w kapab pran lè pa w la a 11h30 chak swa. Lè m di pou mande lè pa w la a 11h30 chak swa, mwen gen yon rezon byen detèmine ki fè m di w sa. E enfòmasyon an li verifye deja, gen anpil moun ki eseye fè l, ki jwenn li deja. Enbyen, pou jwenn randevou sa, w ap pran ni chak swa a 11h30. Rezon an vrèman senp, se paske nan lè sa gen anpil moun k ap dòmi, anpil moun pa sou aplikasyon ankò. Avantaj ou gen nan pran randevou nan 11h30 lan, se paske tout moun ki te gentan fin pran randevou nan granm maten yo, si y ap reponn yo, yo pral reponn yo nan demen si Dye ve, swa avan 9è oubyen avan 10è oubyen avan 11è. Men ou menm, yn fwa ke ou gentan fin rezoud moun, yo gentan fin reponn moun sa, moun sa yo ki te mande nan maten an, touswit se ou menm yo pral pran aprè moun ki te fin mande randevou yo. Se sa.